So, kòm nou konn sa li ye deja, se Princess Carla, aktris pa w lan, aktris ke w renmen anpil lan, kidonk timoun jodi a m vin avèk yon resèt pou nou. M pa vini avèk ni konsèy, ni maji natirèl. Kidonk m vini avèk yon resèt pou nou, men nan resèt lan, sa m ap ajoute nan resèt lan se sèlman yon ti grenadya. Ok, yon ti grenadya nou pral ajoute avèk yon ti sik pou nou fè resèt lan. Paske ou menm ki toujou ap plenyen, w ap di konsa, mari m pa gen andirans. E vre? An, mari w pa gen andirans, ou pa ranje sa, on lòt nèg ou pral chèche deyò an, lòt nèg deyò an pral chèche an, di kisa l ap pran? Li menm l ap pran bagay pou li kraze kò l, ok? L ap pran bagay pou li matirize lespri l, matirize sante l, pou l maltrete sante l, ok? Imajine w yon nèg deyò an ki ap pran pwa, ki ap pran wòch, ki ap pran lòt, dot, ok. Pandan se tan w ap kouri dèyè li. Ok, m pa gen pwoblèm, men pou ki rezon ou pa fè l pi senp, ou nik achte yon ti grenn grenadya epi w prepare mari w? Ou pa panse l ap fè w pi mye, l ap fè w pi byen? Ebyen ann pase a laksyon touswit. M pral moutre nou kòman ke pou nou prepare resèt sa. Ou menm ki potko abòne pa ezite abòne avèk chanèl lan, pataje l avèk zanmi w avèk fanmi w pou yo te ka dekouvri sa ke n ap fè sou chanèl lan. Ou menm ki te gentan abòne mèsi e ou menm ki potko fè tou abòne. Kidonk si w pa konn kijan pou w abòne, m ap pran yon ti poz epi a laksyon. Ok timoun apre poz lan nou retounen back, m panse ke ou konn kijan pou abòne, pou fè yon kòmantè, pou pataje, pou anfen. Kidonk partout le monde ou ka jwenn sa. Partout le monde. An kreyòl li rele grenadya. Ayiti menm, yo toujou ap di grenadya, grenadya, grenadya ki vrèman bon e ki vrèman efikas pou sante w. Yon moun ki konn valè sa yon grenadya ta fè, li ta obligasyon pou ta konsome grenadya omwen chak 8 jou ou chak 22 jou. An espanyòl, si w Sendomeng, w ap jwenn li kòm chinola. Ok? Partout le monde, depi ke ou konn non l, ou ka al chèche li paske li efikas anpil, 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 anpil. Timoun, pou nou pase a laksyon an pou moutre nou kòman ke nou pral prepare resèt sa ki se pou bann. Ki se pou bann la, m pa konnen si se bann rara ou si se bann, kèlkelanswa, bann. M pral prepare l avè nou. An nou gade. Nou ka remake la, m koupe grenadya, ok? Epi, m chèche yon kiyè. Ok. Sa m fè, m chèche yon resipyan, epi pou m fè sa. Wè tout dlo li gen ladan l timoun? Tèlman grenadya sa vrèman bon. Tèlman chinola sa tèlman bon. Ok. La, sa se li. Ou ka remake. Ok? Sa se li. Kidonk li gentan avèk ase de dlo pou ta genyen an. Kisa ke nou pral ajoute pou n fè resèt lan pi byen? Nou pral ajoute yon ti sik. Kidonk, nou p ap met dlo ladan l. Paske ou wè sa, lè ke nou pa met dlo, nou sèlman ajoute yon ti sik, ou petèt te bezwen 2 zèdtan, 3 zèdtan ou 4 zèdtan, mari w ap ka ba ou li cheri. Ann ale. Nou ka remake sa se sik nou. Ok, paske li toujou fè sa pou mari l. Ok, timoun, ann ale. Ou pa mete anpil sik. Ok? Ou pa mete anpil sik pou l pa twò dous. Ou sèlman, ou ka remake, epi m fè sa. Ok? Epi m al la. Ou ka remake sa m ap fè an la. ap bay plis dlo. Epi, men resèt lan, se konsa ke nou fin prepare resèt lan, kidonk, mari w vini la, ou sa ou fè l bwè sa la. Epi ou la pou 2 zè tan, 3 zè tan, 4 è tan tou. Ou pa gen rezon pou oblije al pran lòt nèg k ap pase pwa avèk ou. Ou fin avèk resèt lan, ou ka remake, men li la. Kidonk, ou pa oblije pran yon nèg k ap met pwa, k ap vin vide kòkòt lakay ou ki vide yon kamyon wòch. Nèg la bezwen vin vide yon kamyon wòch pou l ka lwa nan tout tèt nou. Nan tout tèt nou timoun, nan tout je nou, kidonk kote wòch la vide a, li vide. Nèg la vide yon kamyon wòch timoun nan fè m ri, paske gen fanm ki renmen wòch. Men ou pa bezwen renmen wòch lan pou sa, men sa pi bon ke wòch lan wi. Imajine w timoun. Moun nan vini la yon kamyon wòch. Li voye lage nan yon lakay ou. Moun nan vini avèk yon sak pwa. Kidonk, li kòmanse ba w. Li kòmanse ba w pwa, li kòmanse ba w pwa. Nan tout tèt ou, nan tout je w, tout kote. Se pwa li ap ba ou. Pou ki rezon ou pa fè prepare sa trè senp? L ap pi bon, olye ke w ap pran tout pwa. Dèfwa menm, dèfwa menm zonbi. Dèfwa menm zonbi moun yo met sou yo. Pou yo vin ka. Antoulèka timoun se la nou mete yon fen avèk videyo a. M panse ke nou kontan, nou amize nou, nou bay ti blag, nou souri pandan ke n ap pale bagay serye. Se jan m di nou an. Moun nan ka vini avèk yon kamyon wòch la, li vini devan pòt ou, li vini ak yon sak pwa la tou, se pwa l ap ba w agoch adwat, yo konn al met zonbi sou yo, yo fè maji pou yo gen bann, yo fè tout bagay. Timoun men li, sa lesansyèlman. Tchwa.